Hello guys, welcome to my channel Skyson François. Ya, nan videyo pase a m te moutre nou kijan nou ka konfigire nenpòt telefòn Android. Jodi an la m pral moutre nou, nou menm paran yo, kijan nou ka kontwole tablèt timoun yo lè l sou parent, lè l sou mòd paran, lè w bezwen mete l sou mòd timoun, tout bagay sa yo. Ebyen li trè senp. M pral moutre nou kijan nou pral manipile tablèt sa. Paske aplikasyon oubyen game ou vle timoun nan jwe an, se li pou l jwe. M pral moutre jan pou bay timoun nan aksè ak kèk aplikasyon, kèk game, e konsa tou, kòman pou retire kèk aksè tou. Swiv nou nan videyo an, e pa bliye abòne, pataje l avèk moun ki gen difikilte sa lè se jan de tablèt sa yo ki rive nan men yo. Tchaw! Yes guys, la n ap gade tablèt lan k ap ouvri. E se yon tablèt 4 giga RAM e 64 giga ROM. Sa vle di kapasite an se 64 giga. Si nou bezwen nou ka ekri m, m ap mete l nan deskripsyon an. Nimewo telefòn mwen avèk bay paj Facebook mwen. Nòmalman la, tablèt la ouvri. Ou pral wè. Wè, la se pati timoun nan. La se kote m ka di aksè granmoun. Nan sans, ou ka, tablèt lan pa pou timoun sèlman. Ou ka granmoun ou itilize l. Tankou se avè l mwen fè CV entèlijan pou kliyan m yo. Si w ale la, la ou bay timoun nan aksè nèt avèk tout tablèt lan, tout sa ki anndan. Men la li menm, se la ke ou pral mete sa w vle yo. Ou pral bay aksè la avèk pa timoun nan la. Ok? Otomatikman timoun nan klike sou sa, l pa gen kòd, l ap moute. Se la pou ale, pou al bay aksè. Pa egzanp, m pral bay kèk aksè la. Ou menm paran y ap ba w opsyon pou w chanje modpas lan. La, se yon bagay e pa defo, w ap wè se 4 0. Ou antre l. La, yo ba w kote pou w wè, gade byen. Nan pati sa la, se kote timoun nan ka telechaje bagay li. La, w ap wè se aplikasyon. Sa vle di se aplikasyon bay aksè. W ap wè la se sit ke ou bay aksè. La w ap wè se, pa egzanp, se e bay multimedia, film, videyo, lòt bagay ki deja sou tablèt la. Brèf, nou p ap rantre twòp nan sa. Ann di kounye a la, n ap bay aksè, n ap bay timoun sa a aksè ak kèk aplikasyon. Wè tout sa yo, yo kochte. Gade byen. Genyen k pa kochte. Wè? Sa vle di timoun sa pa ka jwenn kalkilatris pa egzanp. M di bon m ba l aksè avè l. M ba l aksè ak sa, m ba l aksè ak sa. E, li pa gen aksè avèk galri, li pa gen aksè avèk Gmail, tout sa yo. Wè, gade valè bagay li. Bon, sipozon timoun sa ta renmen al telechaje yon bagay sou Play Store. Li p ap kapab. Paske la ou pa ba l aksè a. La mwen menm mwen ba li l. Ann di ankò, si timoun sa ta anvi gade yon bagay sou YouTube, li p ap ka gade l paske la li pa gen aksè a. Bon, la mwen menm, anvan m ba li l, m ap montre nou yon bagay. M ap fè back. M pral la. Sipozon se mwen ki timoun nan. Wè. Gade byen. Se sèlman ti game sa yo timoun nan ka jwe. Wè, nou pa gen YouTube. Gade byen. Bon, m kounye a m pral di m ap bay timoun nan aksè avèk YouTube. Wè, m exit. M retounen la. M rantre modpas lan. Ou ka mete modpas pa w. Sa se yon modpas pa defo ki se 4 0. Wè la, m retounen. M di m pral bay timoun nan aksè avèk YouTube. M ap bay li sèlman ak YouTube pou nou ka wè sa m fè. Ok guys. M bay. M retounen. Sa e timoun nan ka li la. Wè, li gen YouTube lan la. Wè m te bay Play Store. Kounye a la kòm mwen menm se yon moun ki, se yon timoun ki gentan avanse. Ke m pral bay li. Se yon tablèt m ap vann. Gade byen. M back. M pral bay aksè avèk tout. Mwen rantre 0, 4 0, ki se modpas pa defo an. M di nou ankò, ou ka modifye l ou mete modpas pa w. Men timoun nan pa oblije konnen l. Si timoun nan konn modpas sa, li gen aksè a tout tablèt nan nèt. Brèf, m retounen nan aplikasyon. M pral kochte tout sa yo. M oblije tou fè l pou kliyan paske li pral di m, a gen tèl bagay ki pa moute, se sesi, se sela. Bon, m tou fè l pou li. Mwen ba l aksè avèk tout sa yo. Ok guys. M pat swete video a long konsa non. M dezole. E gon lòt bagay m pral kouri di nou pandan n ap bay aksè a. Wè la, m bay tout sa yo aksè. Ann di, pa egzanp, tablèt sa a, li sou mòd timoun. Wè si w al eseye fèmen wifi an. Wè, si w pa vle timoun nan moute sou entènèt. Wè gade, ou pa kapab. A men se pou sa a, si w, lè w fin bay timoun nan aksè an, gade byen pou w wè. M pral ba l aksè avèk deyò sa a, m ale la, m antre 4 0 a. La a, timoun nan vin gen aksè avèk tout tablèt li. W ap wè si l vle fèmen entènèt li, l ap fèmen l. Si l vle ouvri bluetooth li, l ap ouvri bluetooth li. Si l vle fè whatever sa l vle fè a, l ap fè l. Men pa bliye m di nou metòd lan. Pou timoun nan pa gen aksè avèk tout bagay, ou oblije mete yon modpas ki difisil. Yon modpas ki se pa yon modpas pa defo. Yon modpas ke w ap modifye ou menm. Wè la? Timoun nan gen aksè ak tout bagay. Li ka mete sa l vle. Ok guys. Pa bliye abòne. E pa bliye tou si nou bezwen yon tablèt konsa, se yon tablèt 4 giga ram, sa vle di entènèt li vrèman rapid. E li kenbe chaj. E nou ka wè sa paske m fè 5 minit, plis ke 5 minit ap itilize tablèt lan la, li toujou se 2 pousan sèlman ki ale. Si nou bezwen yon tablèt konsa, guys, pa ezite. Ale sou paj Facebook mwen an, pa neglije ekri m sou WhatsApp, m ap kite tout nan link deskripsyon an pou nou. E mèsi guys, a la pwochèn.